Mwen resevwa l, Bondye beni w. Pou sa l fè pou mwen. Wi, wi, ou mèt pale. E oktòb ane pase, m te gen òdonans di mwen kote ke mwen te dyagnostike avèk yon kansè nan sen. Aprè ke m te fin fè 2 operasyon, men Bondye li menm li fè wout avèk mwen. E kote ke m te dòmi, lè m te fèk pran nouvèl la, epi tou m te wè se ou menm ki te vini, ou te pran yon vinèg avèk yon sitwon, ou te lave sen an pou mwen. Men m te toujou rete nan lapriyè. Chak lè w di ekri ti papye, m te toujou ekri ti papye. M t al fè operasyon nan mwad janvye, mwen fè premye operasyon mwen. Wow. M toujou jwenn kansè a nan sen an. Epi an mwad mas, mwen te fè dezyèm operasyon an. Aprè dezyèm operasyon an, m te panse tout bagay te fini, men doktè a te di m konsa ke li toujou jwenn tras maladi a, men li di m meyè solisyon pou mwen se pou m te kap sen an. Kounye Men m te toujou rete nan lapriyè, m te toujou kwè Bondye ap fè yon bagay pou mwen. M te toujou rete nan lapriyè, chak fwa w ap fè priyè pou kansè yo, menm si m pa ka priye, m toujou ap di Bondye ke lafwa pastè Carlos la aji pou mwen. Bondye te fè m gras. Kote ke 4 oktòb la, la m te gen randevou. Kote ke mwen ale jwenn doktè a. Lè doktè a fè tout analiz pou mwen, epi doktè a te di m konsa ke li pa jwenn kansè a nan sen ankò. Mwen di Bondye mèsi, mèsi. Wow, amèn, amèn. Sa vle di ou te gen kansè nan sen yo, epi w ap priye nan liy priyè a. Tout moun, ya, nan liy priyè a, Bondye geri m. Chak lè w di mete ti papye, m toujou mete ti papye, m toujou la, menm si m pa ka priye, men m toujou la, m ap priye, m di Bondye ke lafwa w la, Pastè Carlos la aji pou mwen, e Bondye te fè mwen gras. 4 oktòb sa a, w ale, yo pa wè kansè a. Non, yo pa wè kansè la, men doktè a di m ban m randevou sou 6 mwa toujou, men m rete kwè Bondye geri m, li geri m nèt. Amèn, li fè l, li fè l nèt pou ou. Amèn. Waw, ke Bondye beni w, men sa lapriyè ka fè. Moun ki gen lafwa nan Bondye. Sa fè plizyè temwanyaj n ap tande nan liy priyè sa a, kòman Bondye geri moun nan kansè nan yon liy priyè. Frè m ak sè m yo, men sa.